Mwen, Bondye fè tou se nèg andeyò m ye. Se nèg andeyò m ye mwen, e nèg andeyò m ye. Konprann? E m pa ka konprann kòman fè. M pa ka konprann kòman fè nou ase odasye pou nou ap di ke prezidan pa bon, prezidan pa bon. E sa l ap fè la toujou. Men nou pa manke, nou pa manke gen je chèch. Hein? N ap di prezidan pa bon, prezidan pa bon. Men kisa l ap fè la toujou? Nou pa pimpe nèg la nan peyi l. Mwen se nèg andeyò m ye. Voye nèg la ban m pou l ede m plante bannann ak patat. Oh oh. E menm si se zonbi prezidan nou voye ban m l ap itil mwen. E pale anpil sa. Ki kesyon prezidan pa bon epi nou li la anba je nou la, li la anba je nou. Men nou pa manke odasye mesye. Nou pa manke odasye. Hein? Prezidan pa bon, voye l ban m, l ap ka plante bannann nan byen kounya. E mwen e nèg andeyò m ye. Si n ap gade la n ap wè tout tè m gen atè a la, hein? M gon pakèt tè atè a la, hein? Hein? M gon pakèt tè atè a la. Misye ta byen ede mwen. Se ta byen ede mwen. Oh! Mezanmi. Anfen kont moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konn sa l ye deja, se aktyalite lakay. E ti nèg andeyò a. E mezanmi, tanpri lè nou pral nan manifestasyon n ap òganize yo. An nou fè yon ti stope manifestasyon. Paske pou kantite moun m wè kowona kòmanse ap tiye nan peyi a la, bagay la pa senp. Nou wè plizyè videyo m fè se sou kowona mezanmi. Ase m wè gen anpil ayisyen k ap soufri e yo rete lakay yo, y ap kontamine fanmi yo. Ase m gen yon zanmi mwen la, kò l pa bon menm, men l pa vle al lopital. Li pa vle al lopital paske li di ke lè l al li pa pral lopital paske yo p ap ba li swen l merite a, yo pral trete l tankou se chen. Ou konprann? Men, wè nan ki peyi nou ye. Wè nan ki peyi nou ye. Anfen kont moun mwen yo, pa bliye de nou abòne a paj aktyalite lakay la souple. Oh oh. Fò nou kore nèg andeyò tou. E pa nèg lavil sèlman ki pou ap fè it. Ah. Nou abòne a paj ak chanèl aktyalite lakay la. Pou nou konn sa k ap pase lakay nou. Oh oh. Mezanmi mwen m pa rete papa. M gen tou bannann yo la pou m al met kèk bannann nan tou. Ou konprann pou m plante. Ou konprann? E kòm nou wè tè a atè a la deja, atè a la, fò nou plante. Lapli kòmanse tonbe andeyò wi. Moun ki lavil yo, tounen lakay nou. Pa ret ap lonje men bay moun sèlman. Tounen lakay nou vin plante. Bann radòtè. Mwen m ale, se t on plezi. Aktyalite lakay, tout tan.